Sa k pase? Kòman nou ye tout moun? Jodi a la mwen vin prezante nou 2 premye gason ayisyen ki tounen fanm, ki vin fanm. Sa vle di se son 2 moun ki transeksyèl. Sa vle di oparavan, kisa ki transeksyèl la? Transeksyèl se te yon moun ki te fèt tou gason, sa vle di li te gen tout karakteristik yon gason genyen. Apre sa li menm li deside chanje tout bagay, li vin fanm. Se sa ki transeksyèl. Ebyen sa n ap gade la, nou kapab wè nan imaj yo la, ti dam sa, se te gason l te ye. Ebyen, misye n ap gade la se mari l oubyen mennaj li jan n ka di l la. Ebyen moun sa yo ap viv ansanm. Ebyen ti dam sa li menm, li rele Aïssa ki se yon transeksyèl de 44 an, avèk mari l ki se Richaval ki gen 26 an. Nou kapab wè moun yo vrèman ap pataje yon vi ki nòmal, san pwoblèm, san konplikasyon. Ou konprann sa, li moun yo bay opinyon deja ke yo menm yo santi ke yo trè ere nan relasyon yo, yo pa wont de sa, yo viv lanmou yo byen, yo pa gen kenn pwoblèm. Je suis avec mon mari, ke nou sòti, ke tout moun konnen, ke nou sòti ansanm. Et nous faisons la plaidoirie ensemble, il m'appuie. Et nou pran, nou eseye okipe tout les médias pou nou fè konnen pwoblematik la. Ti dam sa a, li te deklare li menm li fè konnen ke desizyon l li trè sikolojik. Sa vle di, sa ki nan sèvo l la, se li menm li deside fè, se li wè ki ka bon pou li. Li menm ale pi lwen pou l presize, li di li p ap janm ka fè pitit paske li pa t fèt fanm tout bon vre. Se te gason l te ye. Ok so, jan ke n ap gade la, sa se dezyèm gason ayisyen ki arive tounen fanm. Misye fè yon transfòmasyon tèt chaje ki chanje tout bagay lakay li. Tout sa k te gen rapò avèk gason, li pa gen yo ankò. Ebyen, li se yon fanm. Oparavan, li te fèt tou gason. Ebyen, kounye a la a, li se fanm. Ebyen, non pa l, li menm, li rele Etera. Li menm, li se nouvo prezidan asosyasyon Masimadi an. Ann tande. Mwen se Etera Sainfil, mwen se nouvèl prezidant asosyasyon Kouraj, mwen se yon fanm transjan, edikatris an dwa imen, akonpanyatris psikososyal, espesyalis an.